Jean chapitre 14, verset 15. Si vous m'aimez, gardez mes commandements. Jean 15, verset 14. Vous êtes mes amis si vous faites ce que je vous commande. Dieu a établi des principes pour être son élève ou son disciple. Anpil moun panse ke depi yo rantre legliz, yo tou devni disip. Loin de là. Si vous faites ce que je vous commande, alors voilà, vous êtes mes amis. Donk, yon zanmi dan lobligasyon pou l obeyi a vwa zanmi li. Du fait que Jezi li menm li gentan konnen la pensée des hommes, sa p ap rete pou lontan, li tou vini pou l di mesye yo, men prensip ke m mete devan nou, si nou pa prè pou nou aplike prensip sa yo, nou p ap kapab disip mwen e nou p ap ka genyen m k ap rele nou zanmi. Vous êtes mes amis si vous faites ce que je vous commande. E li avanse pou di, se pa nou menm ki chwazi mwen, men mwen menm ki chwazi nou. Et je vous ai établis afin que vous alliez et que vous portiez du fruit, et que votre fruit demeure, afin que tout ce que vous demanderez au Père en mon nom, il vous le donne. Jean 15, verset 16. Anvan menm ou devni disip, mwen dwe kraze w ak levanjil pa m nan. Mwen dwe kraze w ak prensip pa m yo. Ou pa vin panse se kapasite w ki mete w kote w ye a. Ou pa vin panse se etid ou ki mete w kote w ye a. Ou pa vin panse se pozisyon w, se relasyon ki mete w kote w ye a. Fò m kraze lemwa. Fò m kraze lemwa. Si vous faites ce que je vous commande de faire, alors je peux vous appeler mes amis. Men gon grenn vèsè ankò ke Jezi Kris pral pale ladan l, pou l nan Matye 22, vèsè 39, li di, Tu aimeras ton prochain comme toi-même. Donk, vin jwenn Jezi, gon pakèt bagay ke w pa t konnen, li pral mete yo devan w pou w aplike yo. Donk, se ou vle, ou disip Jezi. Ou pa vle, rete nan mond ou, kote w ye a. Nan Mak chapitre 12, vèsè 31, li di, Le second, lui, est aussi est semblable. Tu aimeras ton prochain comme toi-même. Pou devni disip de Jezi Kris, gen yon metòd pou swiv, gen yon prensip a respekte. Gen yon ekòl pou pase ladan l e fòk ou fè mwayèn ladan l. Tout moun panse depi y al legliz lè dimanch, lè samdi, yo devni disip de Jezi Kris. Yo panse yo prè e se sa k fè yo prè pou pale tout kalite lang. Men sèl lang ki ranpli pa Lespri ou poko pale. Tout moun panse devni disip de Jezi Kris se yon bagay ki fasil li ye. Bib la t ap bay manti kote l di, Anpil rele, men gen yon ti kras ki eli. Labib di se pa tout moun k ap di Senyè, Senyè nan bouch yo k ap eritye wayòm syèl la. Fò Jezi Kris kraze w anvan w ka swiv li zanmi. Ou pa panse se etid ou ki fè ki fè w nan plas ke w ye an. Ou pa panse se yon relasyon ki fè w nan plas ke w ye an. Ou pa panse se travay ou, se kapasite w genyen. Li konnen du fait que li rele nèg yo, nèg sa yo ap swiv li, e si nèg sa yo pa kraze, si l pa gentan fè, si l pa gentan pase nèg sa yo nan moul sa pou l fè yo devni pawòl, lè nèg sa yo vin wè yo gen, yo gen posiblite pou yo an tèt foul moun sa, m pa kache di w sa k ap fèt. Nèg sa yo ap sèl kòk chante. Nèg sa yo ap tèlman hòhò, moun p ap menm anvi tande yo ankò. Paske nèg sa yo se sèl yo menm ki gen lespri nan men yo. Rete! A men tou deyò legliz la wi. Ebyen Jezi li konnen ke lespri. Lespri l p ap rete nan lòm pou toutan. Li di, mesye, premye bagay pou nou fè lòske nou vle swiv mwen, se chaje nou de kwa nou. Ebyen, kwa a ladan l, li gen kote m pral kraze nou tou, mesye. M ap kraze sèvo nou, m ap kraze panse nou. Nou p ap vini avèk sa n sot deyò an, men se sa m bay la. N ap bezwen pou nou fè pakou sa a. Se sa k fè l di, si w pa fè sa m di w fè, ou pa ka disip mwen, ou pa ka zanmi m, ou pa ka swiv mwen. Paske mwen menm m konn kote m prale, m gen yon misyon m vin akonpli. E lè m prale, se ou k pral rete. Men kisa w pral devni nan men pèp la la? Kisa w pral fè pèp la tounen la lè w rete ak ou menm nan? Paske gen de moun ou konn ap pale avè l, li di w, monchè, monchè, etid mwen, brother. Se fanmi m wi, frè. Pa gen valè, kòmsi, ou wè moun nan pa bay Bondye valè menm nan lavi l. Frè, m ap kouri, papa. Sè m, m ap kouri lè w ap pale konsa. Se mwen menm, se yon kesyon de gras li ye. Pa gen anyen ladan l la, pa gen espas pou m ouvè kòlèt mwen la, frè. Etid pa ta ka ban m lavi etènèl. Se sa k fè nan Matye chapitre 6, vèsè 33, li di, Cherchez premièrement le royaume de Dieu. Le royaume. Se pa wayòm nan w ap chèche anvan, se tan pèdi li ye, frè. E se sa k fè jenòm rich lan rive devan Jezi, li fè yon, nan konvèsasyon l ak Jezi, misye ale blanch, li pa jwenn anyen an retou. Okontrè, jan l te vini ak kè kontan an, vin montre ke li se yon òm rich nan zòn nan. M pa bezwen wè jan misye ap trete moun nan zòn bò kote l non. Epi misye al ouvè kò l avèk, se idantite l wi l al fè Jezi konnen. Jezi menm ap deranche l ak pawòl. Al vann tout sa w genyen. Lè misye parèt, misye fè konnen l se, ou konprann? Misye parèt ak tout idantite l, monchè m pa nenpòt ki non papa. E lè l parèt li rele Master, Maître. Jezi Kris di, kouman w fè w rele m mèt, hein? Èske w pa pran tan pou w li Labib pou w wè jan pawòl yo, jan pawòl yo, gen vi nan Labib, gen vi. Labib se le livre de la vie. M pa konn kòman w santi w lè w rete w pa li Bib la. Epi w di w se kretyen. Ou byen fèt di w se kretyen. Ou ka kretyen men ou poko disip. Paske kèlkeswa moun ki oten, kèlkeswa moun ki anraje lè l ap pale a moun, depi l li Bib, li chanje. Depi l tonbe nan fè lekti nan Bib la, li devni yon lòt moun kategorikman, san pèdi tan. Ou panse m p ap renmen Bib la? Oksidan mèt fè sa yo fè. Bib la ap rete la parole de Dieu. Yo ka pa ajoute, men ou pa fouti di m Bib la pa vrè. Vous êtes mes amis si vous faites ce que je vous commande de faire. Se pa afè pa w w ap vin fè, se pa lekti w ap vin fè la, se pa istwa w ap vin eksplike m la, men se sa m di w pou fè pou w fè. Gen anpil moun k ap rele Senyè, Senyè, men yo pa, kè yo lwen. Pou m ta menm pataje yon ide avè yo. Pandan ke se yo menm ki gen zèl dans les affaires de l'église. Men maten an m vle w konprann ke genyen affaires de l'église e gen les affaires de Dieu. Anpil moun ki zele, nou zele, mes bien-aimés, lòske nou pa mache suivant les principes de Dieu, Se sa l di nan Jan 14 vèsè, nan Jan 15 vèsè 14, Vous êtes mes amis si vous faites ce que je vous commande. Paske w wè w zele, ebyen ou zele dans les affaires de l'église, dans les affaires du temple, men w pa zele dans les affaires de Dieu, mon frère. Fò gen moun ki ka, fò gen moun ke Dieu itilize pou fè ansènyman avè w pou w konn kote w ye. E, anpil nan nou panse nou fin rive nan Dieu. Non, kanmenm. Bondye kò. Ou zele dans les affaires de l'église, ou zele dans les affaires du temple, ou zele dans les affaires de ton frère, men ou pa zele dans les affaires de Dieu. Se sa k fè Dieu pa itilize w paske ou pa ba l regle anyen pou ou. Ou genyen non Bondye nan bouch ou, men kè w pa gen okenn relasyon avè l. Pou w konn yon moun, fòk ou pase tan avè l pou w konnen l. Fò w aprann de li. Anpil nan nou ap rele Senyè, Senyè, n ap pale an lang, epi nou pa gen okenn relasyon avèk Dye. Pou t krik ti krak, nou eklate, nou tounen loray. Tèlman n fè lobo. Se menm Bib sa a tou, lè m ap li l, li di m, nonm ki saj lan, li evite zigzani, li evite dyèl, li evite lobo, li evite batay. Si w wè whatever sa w di m, whatever sa w fè m, m pa goumen avè w, m pa chèche tire revanj. E pa kapon m kapon, men se Bib la k montre m kòman pou m aplike lasajès. Piske lasajès toujou genyen, mon frè. Lògèy pa pote fwi. E lògèy pa yon fwi de lespri. Rezon k fè w wè nenpòt pou ti krik ti krak ou anvi devore, ou anvi tiye, ou anvi fè disparèt. Paske w zele dans les affaires de l'église, men w pa zele dans les affaires de Dieu. Paske pou w zele dans les affaires de Dieu, fò w gen yon kè ki atache ak pawòl Bondye. Vous êtes mes amis si vous faites ce que je vous commande de faire. Pa bliye ke la parole de Dieu dit nan Psaume que l'amitié de l'Éternel est pour ceux qui le craignent. Sa vle di ou pa gen okenn krent pou Bondye epi w panse w se zanmi Bondye. W ap gen non Bondye nan bouch ou, men w pa fouti gen lespri Bondye anndan w. Lòske lespri Bondye kouvri w, tout moun wè l. Menm ou menm ou pè tèt ou paske w konnen w pa, se pa ou k ap mennen w, men se lespri de Dye k ap mennen w. Anpil nan nou ap viv pandan ke n ap rantre dan lè tanp, n ap pale de Bondye, n ap pale an lang, epi kè nou menm, li lwen Bondye. E se poutèt sa pral gen jijman, paske pawòl la konn kote l pale, e l konn kilès ki itilize l ak kilès ki pa itilize l. Anpil nan nou dèfwa panse ke Bondye se nan syèl la l ye. Bondye pa nan syèl lan l ap veye. Li nan ou, paske l se lespri. Dieu est esprit. La parole de Dieu dit, Dieu est esprit, il faut que ceux qui l'adorent l'adorent en esprit et en vérité. Imajine ou menm k ap plede voye monte epi w panse. Kilès w ap bay ananas sa pou Sizàn nan menm? Ou wè lespri poko devwale w, se ke se la compassion, se la grâce de Dieu, se la miséricorde de Dieu, mon frère, ma sœur. Maten an, èske ou dakò pou fè yon vrè kretyen, pou devni disip de Dieu? Paske si w poko repanti, ou poko menm ka devni kretyen pou ta rive nan pozisyon pou al devni disip. Paske disip kwa a, lè l mande w pou pote kwa a, zanmi. Lè l mande w pou pote kwa a, li pa osi fasil non, frè m ak sè m. Anpil moun kòmanse nan wout la, yo pa rive a destinasyon non, paske pote kwa sa a, chaje w de kwa w pou swiv Jezi Kris. E pa lèt ak myèl non. E pa lamann nan le dezè non frè. E pa toutrèl y ap manje ke w pa menm konn kote l soti non. Paske l ap dezabiye w konplètman pou l fè w devni moun ke l bezwen an. L toujou pran egzanp ajil lan. Ou te toujou pran egzanp òfèv lan. Anvan ou gen bag sa a ki met lan dwèt ou a, l pase anpil dife wi. Yo frape l fò, yo frape l anpil pou ba l fòm sa ou wè k nan dwèt ou a. Lè panse sèvi Jezi se yon bagay fasil li ye. Wè l vini sèl 12 li jwenn, 12 grenn, 12 grenn. Nan tout yon jenerasyon. Pa menm bezwen ale la. Nan tout yon jenerasyon li jwenn sèlman Noye. Ti panse a sa epi panse a lavi ou, panse a pozisyon w dans la parole. Èske se ou k ap mennen tèt ou oubyen pawòl la k ap mennen w? L'amitié et la relation avec Jésus demandent engagement et action. Defwa w ap mande èske se ou menm k ap viv tout bon vre paske Jezi Kris, ou di w ap swiv Jezi. Pa gen woz san zepin. Pa gen kouwòn san sakrifis. Ki angajman w pran pou w swiv Jezi? Ki angajman w pran, hein? Ki aksyon w poze paske w di w ap swiv Jezi? Èske w ka ap swiv Jezi epi w toujou menm moun ou te ye depi anvan menm ou te batize a? La vraie foi se voit dans la pratique de ses instructions, pas seulement dans les paroles. Lè w di w se disip de Jezi Kris, fò tout moun wè w sanble avè l. Paske l mande yon aplikasyon kotidyèn chak jou. Ou dwe, menm lè w ap pran desizyon, desizyon yo dwe gide pa ses paroles. Ta renmen devni yon temwen ki pale de Jezi, ki la pou defann levanjil ki lanmou lan. W ap fè l gide pa ses paroles. Se sa k fè Jezi Kris mande pou nou kiltive yon disiplin de disiplin espirityèl ki gen priyè ladan l, ki gen lekti, ki gen sèvis aux autres. Lè m ap rann yon lòt moun sèvis, se pa paske m rete avè l, men se lapawòl ki mete m nan nivo sa a. M pa reste avèk li paske l konn sa, paske lapawòl mete karaktè nan nou. Tout sa n ap fè, n ap fè l avèk Le Saint-Esprit, le guide. Lè m obeyisan avè w, se pa paske m rete avè w, men se pawòl la k transfòme m, li di m fò m aji konsa. Pa gen nèg ki plis entelijan ke yon nèg k ap priye, zanmi, paske Lesentespri ap kondwi l. Maten an m vle w di sa ansanm avè m. Seigneur, je veux être ton disciple, mais un disciple fidèle. Aide-moi à faire ce que tu dis, à porter du fruit spirituel. Seigneur, je veux être ton fidèle. Seigneur, je veux être ton disciple, un disciple fidèle. Aide-moi à faire ce que tu dis et à porter du fruit spirituel. Que Dieu vous bénisse abondamment. Amen.